Mèsi. E, prezidan, pèp ayisyen, jodi a, se 2 janvye 2023. Ane pase n te la nan menm dat sa a. Nou te vin anonse lakoulè. Ane sa ankò, nou tounen isi a pou n vin anonse, toutan Ariel pa ale, toutan blan pa respekte nou, toutan laboujwazi pa ban nou dòlò nou, m vin sèmante, moun sa yo p ap janm gen dòmi anndan peyi a. Se pa sèlman nou ki pou nan mizè, yo menm, y ap byen viv. Yo ekri w nòt, yo di yo fè nou tò. Ebyen, m vin anonse Twou di Nò, jodi ankò, Moïse Jean Charles ak pèp ayisyen an, nou konprann sa y ap fè nou. Nou tèlman konprann, nou di nou p ap rete chita lakay nou. E sètfwasi, toutan ou pa tande rezon.